Good morning, good morning, everyone. This is Dr. Lou. I would like to invite you to an exciting, dynamic, and powerful event that will take place on the campus of Indian River State College, IRSC. Now, we are lucky to have the award-winning short fiction writer, Haitian-born activist Edwidge Danticat. Miss Danticat will be on campus on Monday, March 27, okay, 2017. Monday, next coming Monday, she will give a big talk about her work as a writer, an activist, and a public intellectual. The lecture will take place in room V, as in van, 110 at 1 p.m. Now, after the lecture at 2 p.m., Miss Danticat will be signing her books in our bookstore. At 3 p.m., there will be a Q&A event, a Q&A event for you guys to ask questions and to learn more about Danticat's work and about her as a person. In fact, in my literature class, I'm teaching Danticat's Brother, I'm Dying. The entire school is reading her work. As you can see, this is my library here. Let me show you some of the work. This is her recent novel. Okay. Untwined. Excuse me. The voice is not that great in the morning. So this is her recent novel here. And this is Claire of the Sea Light, an amazing text. And of course, I possess in my library everything she has written. Oops, oops, oops. This is The Dew Breaker. Oh, I just dropped it. The Dew Breaker by Danticat. And an amazing work here, After the Dance, After the Dance, still by Danticat. So remember, remember Monday, okay? Monday, March 27th at 1 p.m., okay? In room V110. If you live in the Treasure Coast area, please do come, bring a friend. Okay, let me say that in Creole for my Haitian brothers and sisters. Bonjou tout moun, sa k pase, se Doktè Lou, Doktè Celucien. Mwen ta renmen envite nou nan yon evènman k ap fèt nan campus Indian River State College, kote ke mwen ansèye kòm pwofesè literati e konpozisyon. Lekòl la sitiye nan, eskize m, se Fort Pierce, ok, Fort Pierce, Florid. Si ke ou rete nan zòn Treasure Coast, ok, mwen envite ou pou kapab, non sèlman ke pou kapab sipòte bèl travay Ayisyen ap fè, nou gen yon otè, Edwidge Danticat, youn nan pi gran otè, non sèlman youn nan pi gran otè ayisyen ki ekri an anglè, men se youn nan pi gran otè Ozetazini. Edwidge Danticat ekri plizyè liv. Tankou ke m t ap pale, m t ap montre yo, Claire of the Sea of Light, After the Dance, The Dew Breaker, Brother, I'm Dying, Krik Krak. Ok? M bezwen nou vini an foul. Mezanmi, pa fè m wont. Vini an foul pou nou ka sipòte evènman k ap fèt. Lè Ayisyen ap fè bèl bagay, nou dwe sipòte. So, m ap tann nou an foul, vin avè zanmi nou, vin avè pitit nou, Edwidge Danticat ap la nan lekòl la, ok, nan lekòl la lendi 27 mas a 1 è tapan. Nan sal de klas lan, se V 110, V 110. Mezanmi, m ap tann nou pou nou kapab sipòte, fò nou ka sipòte bon bagay, lè Ayisyen ap fè bon bagay, se pou nou kapab sipòte sa. M ap tann nou e sipòte travay ke n ap fè isit lan. E nou konnen Edwidge Danticat pase tout tan li, tout karyè li, l ap defann kòz ayisyen, swa ayisyen ki Ozetazini, e swa ki ayisyen ki Ayiti. E se yon aktivis ke li ye pou dwa fanm. Sitou mwen envite nou pou nou kapab vini avèk timoun nou, ok? Vini avèk timoun yo, vini avèk pitit fi nou, pitit gason yo, pou nou kapab enspire pa gran otè sa. Se yon privilèj ke nou genyen, wi mezanmi. Ban m di nou, se yon privilèj nou gen pou nou kapab gen Edwidge Danticat nan kominote Treasure Coast lan. Pa bliye dat lan, se lendi 27 mas a 1 è nan sal V 110 nan Indian River State College. N ap gen opòtinite non sèlman ke pou nou kapab pale avèk Danticat de travay ke li fè kòm yon otè, kòm yon entèlektyèl, epi kòm yon aktivis, epi tou ke nou n ap aprann plis de li menm tou. Edwidge Danticat ap kòmanse lecture lan a 1 è PM, a 2 è, li pral siyen liv, ok? Gon vant sinyati a 2 è k ap fèt nan bookstore lekòl la a 3 è, w ap gen opòtinite pou ka gen plis dyalòg, plis konvèsasyon avèk Edwidge Danticat, kote ke nan Q&A w ap poze kesyon de kenenpòt bagay, ok? M ap tann nou, ok? Lendi a ki lè? A 1 è. Ki jou? Lendi 27 mas, ok? Mwen renmen nou tout. Se Doktè Lou. Bye bye.